semèn sa a, ou nan yon pakèt gran lam de zen. Bon, ou toujou nan zen, yon zenyèz ou ye. But, Yes, zenyèz la. Dabò, epi mwen. Mezanmi! Bon, m pale ak fanatik mwen kounya, wi. Kalachikòv pa vin kòmanse ti tèt live lan la non, ok? Premyèman, m ap mande w pou pa li kòmantè pou pa gate live mwen. Bon la, mes amours, m oblije fè sakrifis lan pou m live pou nou aswè a. Ki pa t nan plan m. Ki pa t nan plan m. Bon, li pa t nan plan m non ditou, li pa t nan plan m. M gen 15 minit m rive la. Ou bon sakrifis ou fè. Gwo sakrifis wi. Gwo sakrifis. M gen 15 minit. So wi mes amours, hein? Ya mèt pale. Live sa pa t nan plan m menm pou aswè a la. Tout moun ap banm chalè, Jenny Queen si w pa fè live, ou pa la fanatik ou yo. Mezanmi, konsa m ka bay moun chalè? Eh, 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 eh. Hey, m sezi. Kounya JS yo konsa menm nou ranje kò nou, nou banm yon chalè ki twòp pou mwen. Oh, oh. Fò m salye besti m cheri. Bebe m yo, cheri m yo, bon, m konnen m fè nou soufri anpil pou ti tèt live sa. M konnen m fè nou soufri anpil. Hein? Bon, cheri, ou pa vle m pale ak fanatik yo, non? Ou pa vle m pale menm non. Chak m ap pale ou koupe pawòl la. M ap kite w pale apre sa mwen menm m pale. M konnen m fè nou soufri bebe m yo, m konnen sa, m konnen m fè nou soufri men se pa fòt mwen. M t ap travay pou nou, m konnen nou manke m, m manke nou tou, nou anvi wè m live. But aswè a la, m vini pou m pale avèk nou. M swete nou prete atansyon a tout sa m pral di yo la. E san oubliye m ap salye tout moun ki konn ap sipòte m yo. M pa kwè m ap sonje tout non yo non, men si m bliye yon non fanatik mwen yo fè m sonje yo silvouplè, silvouplè, silvouplè fè m sonje. Ou menm tou wi Westerlie. Fè m sonje si m bliye. Pou m kòmanse, m ap salye Demex TV, Lens Valmé, Kardashikov, mon amour, ma vie. Westerlie m pa bezwen salye w ou tou la menm. Mwen menm. Gen lòt paj toujou wi. M bliye non yo. Gen yon Jean Marie. Ede m timoun, ede m timoun. Tout moun m wè konn ap poste m yo. K ap ban m love yo, ede m pou m site non yo, pou m salye yo nan live la, ede m fè sa mwen. Fè kada, kada pa moun non. Fè sa pou mwen mes amours, fè sa pou mwen, ede m sonje, ede m sonje. KNK, Paske wi Shaenka men bon, sa son lòt kè. Wè, se kè m ye. Jenika Sean. Hein? Jenika Jenika bon, sa son lòt manman ankò. Ou konprann? Yo toujou sipòte m, yo toujou ban m love la. Kiyès ankò ede m, ede m, ede m. Francesca, Francesca gon Francesca tou wi, m pa konn si e konsa, but men li toujou ap sipòte m, li toujou ban m love la lè l kapab, malgre l pa gen tan, li toujou ban mwen l. So bebe m yo, mèsi anpil, mèsi, mèsi pou love la. Kiyès ankò? Jeff Dezòd, wè m manke bliye, Loud, oh gade moun m t ap bliye, oh! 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 M pa sipoze bliye moun sa yo non Sterlie. Kiyès ankò? Kiyès ankò? Donk kòmanse paske mwen m pa gen anpil tan. W ap salye demen si Dye ve aprè premyè sòti feyton an. Bon Jenny Queen nou la pou yon rezon byen detèmine, sètènman aprè n ap gen lòt bagay pou n pale paske nou pa ka pa pale. Ou konn sa? Nou pa ka pa pale. Sante, sante. M ap tande w. Sante. Pardon. Jenny Queen sa fè lontan ke ou pat pwodwi e anpil moun te, te. Mesye Boule, talè, non, excuse, excuse, m sipoze koupe sa w pral di a. Mesye Boule, m pa sipoze bliye l ditou. Oh! Humm, kounye a w ka kòmanse. Mezanmi, m pa ka mouri. Ok, banm kòmanse. Ankò yn fwa, bon m te dwe di sa, ankò yn fwa bienvenue sur le plateau de Westerlie Show. Sètènman se pa yon show kòm a lòdinè, men se de twa kesyon ke n ap poze. Demen si. Ou gen plis de 3 mwa ke ou pa pwodui, anpil moun t ap mande pou ou, anpil moun t ap di kot Jenny Queen, poukisa poz sa, gen menm pawòl ki te fè konprann ke w te pran bato pou w t ale USA, gen yon pawòl ki fè konprann ke w te ansent, yon pakèt pawòl, anpil moun pa t konn poukisa w pa t pwodui, nou pa konn si se yon lòt etaj tou ou t al met sou dèyè a, m pa konnen, e ou pral di nou. So, Pale nou de Double N Jenny Queen. Kisa few, map fè nou konnen tout moun ki anba live lan demen si Dieu veut a 6 heures 30 Double N epizòd 1 ap sòti sou chanèl Alexor Esther ki se li menm Jenny Queen ki se non atis li. Pale nou de Double N seri sa ke ou pral sòti a. Bon. Double N se yon seri ke m panse se yon bèl istwa ke l ap ye, ou konprann sa m di w lan, yon bèl istwa, yon trè trè bèl istwa. Donk, pou m byen di w, se pandan m kouche epi m ap panse, m di, kisa m ta lage pou fanatik mwen yo la? Paske m fè, ok, prè de 3 mwa, je kwa, m pa lage anyen. M di l bon, fòk m lage yon bon bagay. Deja m te gen yon seri ki te pran echèk. Echèk seri sa te pran, fòk m sensè avèk tèt mwen, se fòt pa m. Because m te sipoze. Se fòt pa m li te ye. Donk, m te di m ap pran poz. M di avan m pran poz, m ap lage yon seri, ok, 10 epizòd pou fanatik mwen yo, pou l distrè yo, pou m ka pran poz lan, poz m ap pran. Epi e konsa, m panse se a, men m pa kòmsi konsantre m sou sijè a vrèman, m pa konsantre m sou li. Donk se premye seri m genyen ki pran echèk tou. Ou konprann? Depi m ap fè, bon, m ap fè seri depi an, yeah, 2016. Premye seri m genyen ki pran echèk. Ki pa fè views, jan m konn fè views lan. Ou konprann? Donk, m rete m panse, m di kisa m ta ekri, ki sijè m ta ekri pou fanatik mwen la, ki pou fè fanatik mwen yo kontan. Donk, e konsa m rete, lide a vin nan tèt mwen, m panse seri a. Men se yon trè, trè bèl sijè ke l ap ye. M ap mande tout fanatik mwen yo prete atansyon avè m. Sètènman, Demen, lè feyton sòti, lè feyton sòti, nou toujou vle gen sipriz. Men m ta renmen ou di nou la an gwo, si ou t ap di kisa Double N nan, kisa n ap jwenn ladan l, de kisa egzakteman feyton sa pale, m panse l t ap trè enpòtan, t ap pi enteresan pou moun k ap gade nou yo la, pou yo konnen de kwa il en est, sa yo pral gade an, kisa, a kisa yo pral fè fas, konsa gen kèk bagay k ap vini, y ap ka konprann li pi byen, y ap ka jwenn plis angouman pou yo kapab pataje. Ya, mwen konprann. Detay, ou gen dwa pa ka bay les détails, men an gwo, de quoi il en est. Ok, m konprann sa w di a. M pa gen pwoblèm avèk sa w di a. Y a aucun problème. Mais le problème qui se pose, m pa sipoze rakonte tout istwa lan. Si m rakonte tout istwa lan, c'est que m pa. An gwo, se sa fè m di w an gwo, tankou lè yon fim oubyen yon bagay pral sòti, pa egzanp, dènyèman la, Olivier Martelly sòti yon film ki titre Vakans, ou gentan wè de quoi il en est, se de moun ki al pase vakans yon kote epi k al enjoy. Double N, èske Double N se yon konfli familyal? Kisa n, a kisa n ka atann nou an un mot? Ban nou yon esplikasyon. Pou m byen, pou m byen di w, ok, sijè an, se ke Non, ok, non sèlman m vin bare mari m k ap twonpe m lakay mwen, nan chanm mwen, sa gentan fè yon èn, pa vre? Ok, dezyèm èn nan, kote l soti? Dezyèm èn nan, dezyèm èn nan, se ke m nan prizon, li imilye m nan prizon an, l ap byen pase avèk lòt fanm li, lòt madanm li, mwen menm li bliyese m nan prizon an. E se mesye Richard ki deside lage m, li menm li ban m vag, li bliye m. Egal double N. Premye N nan se ke li twonpe w. Li twonpe m, m gentan rayi l. E ke li abandone w. Li abandone m nan prizon an. Ok. Eske tout fanatik Jenny Queen yo ki la konprann Kounya la, kisa Double N nan vle di? Eske nou motive pou demen swa 6 è 30 sou chanèl Alexandre Esther lan pou n al gade Double N? So, si nou motive, lage dife anba live lan. Nou pap gen twòp kesyon non, nou gen 3 kesyon pou ou. Dezyèm kesyon, Jenny. Nou wè ke ou fè apèl avèk youn nan aktris ki te fè yon bèl aparisyon nan youn nan feyton MK yo ki se te Li Domine m, ki se Christoo. M gon kesyon trè pètinan m ta renmen poze w. poukisa ou fè chwa de Christoo, èske ou fè chwa de Christoo poutèt ou wè ke li te eklate nan Li Domine m ou panse l ka eklate nan Doup N tou, èske se paske ou wè l gen talan oubyen w ap jwe sou popilarite Christoo pou feyton lan kapab mache paske ou gen yon feyton la ki te sòti m pa ka di l te fè echèk non but li pa fè menm kantite de views kòm dabitid. Èske se pou popilarite li oubyen si se pou talan l? Kisa ki te objektif lan chwa Win Christoo? Ok, trè bèl kesyon. Bon, Westerlie men sa m ap di w. M pa fè apèl avèk Win Christoo paske m konnen feyton an pral mache, li pral fè l mache. M fè apèl avè l pou talan l, m renmen jan l jwe. Lè Win Christoo ap jwe, se kanpe gade. Ou konprann? Dayè mwen menm, ok, pou m fè yon ti modifye sa w di an, yo ka swiv, Jenny Queen se yon aktris ki pa janm vle jwe avèk moun ki popilè deja. Ou konprann? M renmen vin avèk aktè, aktris mwen, m fè yo. Se mwen, ou ka wè tout aktris Jenny Queen gen, se mwen ki fè yo, se mwen ki premye parèt avè yo. Èske w konprann? Men se pa kòmsi m ap chèche moun ki popilè deja pou m mete nan seri m, because depi m nan seri a, seri a vo. Depi m nan seri a, seri a valide, klè. Pa gen manti sou sa. Ou konprann? Depi m nan seri a, seri a valide. So, m te fè apèl avèk Win Christoo paske li konn jwe. M renmen fason l ap jwe. Bon, imajine w nan tounaj, Win Christoo konn ap jwe, m rete m ap gade l. M pran tan m m ap gade l paske li bay tout li menm nan sa l ap fè a. Li bay tout li menm, gade. Li gon enèji ki degaje nan li menm lè l ap jwe, se yon bagay ki ekstraòdinè. M p ap ba w manti. Pafwa l konn ap vin di, waw! Nan kè m m ap di l. Pafwa m di l tou, m di Win Christoo ou boule sèn nan wi. M p ap ba w manti, ou boule sèn nan. Win Christoo konn ap jwe, l tèlman ap fè kòlè tout bon, e lè l fin jwe, daprè mwen menm, e sa m wè, li vin gen konsyan, li konsyan ke se pa kòmsi kòlè l ap fè vrèman. Se pa nan wòl l ap jwe an, se pa sa l ap fè vre. E lè l gade l wè se yon wòl l ap jwe. Donk, e poutèt sa m pran Win Christoo, men m pa pran Win Christoo poutèt feyton m pral mache, poutèt l ap fè feyton m fè views, non. Paske otomatikman Jenny Queen nan seri an, li valide klè, san mank. Ok? So n ap vanse. Prèske fini a kesyon pètinan yo pou n ka travèse nan zen yo. Bon, m pa ka pa di zen paske se zen yo ye. Jenny Queen, e èske se vre, m pa ka pa poze w kesyon sa a, paske sa m ap fè an la se pou moun k ap gade m yo, pou tout lòt aktè aktris. Èske se vre depi yon aktris jwe avè w, ou pa dakò li jwe avèk aktris ke w nan bon, ke m ka di ke ki ou ko nan bif ansanm avèk yo. Èske sa ap deranje w, ou wè ou wè ou jwe ou gen Christoo, oubyen pa egzanp reyalizatè w lan ki se Yali Abi, m pa sonje non l, Yalabi oubyen Yali Abi, m pa sonje non l vrèman. Èske depi yon moun avèk ou nan feyton w, ou pa vle l jwe nan feyton moun ke w nan bif ansanm avèk yo? Premyèman, Jenny Queen pa nan bif. Retire mo sa. M pa nan bif. Anplis, m pa nan bif, m pa nan bif. Dezyèmman, m pa entèdi youn nan grenn aktris mwen yo ke m fè, m vin avè yo, jwe avèk lòt moun. So, si moun nan rele, l ap peye yo, hein? Pa al jwe avèk okenn lòt aktris. Pou yo ta jwe a Milova, pou yo al jwe a Christoo, oubyen Christy, pou yo al jwe a kèlkeswa aktris la. Ou pa gen pwoblèm sa. Non. Si, bon, ok. M gen aktris m konn fè. E pa konn fè non, m fè. Yo deside al jwe lòt moun, lòt moun al jwe a lòt moun, lòt moun nan peye yo. M pa gen pwoblèm avèk sa. Poukisa m pral di moun nan pa jwe avèk lòt aktris? Mwen menm m pa limite tèt m kote w ye la. Se lajan ki pa tonbe. Otomatikman lajan tonbe pou Jenny Queen jwe a tèl moun, m ap fè l. Klè. Kòman? M mete lajan deyò Westerlie di Jenny Queen men wòl ou pral jwe an epitou men tan kòb map ba ou, depi m fin jwe m pa gen konvèsasyon m pral fè avèk moun, otomatikman m fin jwe m fin sou sèn m fin pran sa map pran epitou m lage pye m dja. So depi yo wè yon aktris se pa yon aktris se pa kesyon zanmitay wap jere se pa kesyon klan wap jere. Se sa moun yo pa konprann. Pandan se tan wap di sa banm di yon pawòl mwen m toujou di sa gen yon pil fanatik toujou ap di Jenny Queen fè atansyon fè atansyon avèk moun wap non. M pa ka kont yon moun moute sou entènèt la vin sal mwen. Pa bliye otomatikman ou fè yon grenn foto avèk yon moun, moun nan ka monte l sal ou di de bagay sou ou, tout moun ap panse e verite. Koz li gen yon grenn foto l fè avè w. Èske w konprann? So, jwe avèk yon moun pa vle di zanmi l pou sa. M ka m bouke jwe avèk moun, m pa zanmi yo, m pa nan pale konvèse a moun yo. Èske w konprann sa m di w lan? Ok. Èske se pa paske w live ki fè w ap di sa? Èske se an reyalite se sa? Si w panse se live m live ki fè m ap di sa, m pa konnen, moun ou konnen ki vle jwe pwojè Jenny Queen ladan l, avèk ènmi m, whatever moun, gade, depoze lajan di Jenny Queen men tan kòb m ap ba w pou w jwe wòl la epi tout. That's it, se lajan, lajan ki konte. Ou pa gen lajan, ou pa anyen. Dakò. Ok. Se trè pwofesyonèl, m felisite w, m swete ke ou kontinye sou liy sa. Jenny Queen, nan feyton teaser ke ou te lage nan feyton Doub N nan, m ap presize sa ankò yn fwa paske live sa se youn nan objektif yo, lòt objektif lan n ap wè poukisa talè konsa. E ou gon sèn ke w pran kote w ap desann kilòt ou, ou kwè kilòt, pantalon w, tout e m pa menm kwè ou te gen kilòt sou ou. M te gen. Bò vajen w parèt, anpil moun ap kritike w pou sèn sa, anpil kòmantè fè konprann ke se kò w ap vann nan feyton sa. Kòman w ka reponn a kesyon sa? Èske yon aktris gen limit? 1, Kesyon sa gen plizyè volè, èske yon aktris gen limit pou wòl ke li ap jwe? Èske yon aktris ki gen mari, paske nòmalman tout moun konnen Ricardo Nelson se mari w, gen limit? Epi twazyèmman poukisa eksplike nou sèn sa? Èske se sèn sa ki eksplike lè w te di Richard m ap ba w kè a? Ou ban m di w. Ok. Premyèman, m se yon aktris. M pa sipoze limite. So, si m ap jwe yon wòl, pa poutèt e mwen ki ekri seri an, pou m pa ka jwe yon wòl m wè k ap fè seri a byen, ki prale avèk seri an. Èske w konprann sa m di w lan? Sa pa anyen, desann yon ti panta, desann yon ti jip sou mwen, sa pa anyen, se pa, e pa devan m griye sou piblik lan. Kòman? Sa pa anyen devan sa w gen pou fè nan sinema. Sa pa anyen. Anyen. Devan sa m gen pou m fè. Li pa anyen. Ok? So, mari m pa gen pwoblèm avèk sa. Mari m te konn nan sinema. Li pa gen pwoblèm avè l. Of course, m sur. Si l te gen pwoblèm avè l, m pa t ap poste l. Ou ka raple non mari w, silteplè? Gade sa! Non, paske gen. Mari m fò m repete menm? Gen moun nan. Gen moun anba live la k ka pa konnen. Pa gen moun ki pa konnen. Negatif. Pa gen moun ki pa konnen. A ou? Ou pa chwazi site non mari w? M tout fanm ou bebe. Tu dis? Ou pa chwazi site non mari w anba live la? Kisa m Oh oh, apa yon tenten w ap pase m kounya Westerlie. Ou pa pa bouyi yon zen. Se konsa w ye, klè. Ou pa pa bouyi yon zen. Sa vle di nan feyton sa n ap jwenn ou k ap fè lanmou a Mesye Richard. K ap bo a Richard. Tout bagay nèt. Sèl, sèl, sèl sèks ki pap gen. Sèl sèks. Men l ap fè lanmou, l ap bo w, l ap bo bò kou w, l ap souse tete w. Klè. L ap souse tete w? Klè. Je suis une actrice, hein. Klè. Sans manque. Klè. Pa gen mank sou sa. Ap gen sèn, m pa kwè ap gen sèn sa. Sa, sa e pawòl w ap bay. Pap gen sèn sa. Ebyen ok, tann, tann epizòd la. Tann, tann y ap vini. Tann. Konbyen moun la men nan plas mesye Richard? Antouka m ap tann. So, dènyè kesyon, avan dènyè kesyon, paske se ou k ap konkli doub N nan. Jenny Queen, pale nou de nouvo reyalizatè w lan, paske gen yon pakèt moun k ap felisite nou pou imaj, pou son, pou jan bagay yo fèt, yo wè s on lòt bagay, nou wè s on bann lòt bèl aktris, nou gen Sophonie, e ou pral site non yo, paske fò ou ba yo love la la, nan live sa, pale nou de nouvo reyalizatè w lan, poukisa se chwa reyalizatè sa ke w fè, Eske vrèman se sèl avèk Strong ou ka travay e kòman ou fè arive jwenn yon antant avèk reyalizatè sa? Pale nou de sa. Reyalizatè sa, sans te cacher, se yon bon bagay. Bon bon bagay ke li ye. Li vrèman saj. Yeah, li vrèman saj. M te twouve, bon, bon m di w, lè m, bon, lè m Sendomeng, m di, kèt. Fò m jwenn moun ki pou reyalize pwojè m yo pou mwen. M di kiyès m ta kontakte la? M te kontakte Ekla TV, li ban m nimewo telefòn li. Kounye a m di, m di m kwè moun sa a bon, m pa benyen bay ban nou vye imaj non mwen, m kwè l bon. Kounye a m kontakte DMX tou, m di, èske w pa gen yon reyalizatè ou te ka ban mwen nimewo telefòn li? Li di, pa gen pwoblèm, m gen youn la, li pa mal. M di, wi, ban m wè l. Kounye a la, lè l ban m nimewo telefòn li, m kontakte l. Epi, m di jenòm nan konsa, ou fò, paske fò m gen bèl imaj, wi, fò tout bagay mwen oke. Li di, pa enkyete w. Li di, m pa di m fò non, men m kwè m ap nan gou w. M di, ebyen oke, pa gen pwoblèm, depi w di m. Kounye a m di, voye kèlke imaj ke ou travay pou mwen. Kounye a menm kote a, li voye, m di, bon, m pa t satisfè de imaj li t ap voye a non, men m te wè yo pa mal. Epi m voye yo ba Ricardo, m di, m kwè imaj sa yo bon, bagay zòt fè yè a, misye pa mal non, m di, ebyen oke, pa gen pwoblèm. E konsa, m pran l, nou kòmanse travay, epi m wè imaj li vrèman, vrèman bèl, m di, waw, m pa regrèt. Tou pwofite al follow li mes amours, tout JS mwen yo. Mwen fenk kontak li, Kardashian kontak li, m fenk epengle l la. Ya, fanatik mwen yo, silvouplè tou al follow li pou mwen. Yala Barbie. Baby m pa konn. Yala Barbie pou yo joute pou yo tou paske Jenny Queen pa gen pwoblèm sa. Kòman, kòman? Wi, reyalizatè a ka travay a nenpòt aktris. Se sa m di la. Nenpòt aktris ki enterese, ki gen yon pwojè, reyalizatè a ap travay avè l, kontakte l. Bon wi, m pa gen pwoblèm. Bon, bon mezanmi, oh, moun nan travay li la fè, ou panse m pral entèdi l pou li travay ak lòt moun? Oh, kèl ide. Kòman? Se si w t ap peye l pou sa, w te gen dwa peye l pou l pa jwe, pou l pa travay pou lòt moun. Non, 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 m pa, li pa bon. Ki zen sa, pou m peye l pou lòt, oh, oh. E pou fini, konbyen epizòd feyton an ap ye, epi premye epizòd lan se demen si Dye ve, chak ki lè. M tande m parèt flou. E chak ki lè w ap lage? M tande m parèt, a kilè m ap lage talè? Kouman w fè parèt swa mwen m parèt flou? Hein? Kamera w la sal. Men non. Tout moun ap di m flou. Piga e kote nou fi a pa rive nan chanm nan. Tout moun ap di m flou. M pa ka flou. Oh, jan m bèl sa pou m flou? Ki zen sa? M pa ka flou. Oh! M flou mes amours. Non m pa sipoze flou oh non. M flou? M pa. Sa vle di nou wè m flou? Ah ah. Ann ale, ann avanse pou n fini. Ann ale non. E chak kilè w ap lage? Chak 2 jou. Sa vle di, demen si Dye ve se vandredi, w ap lage dimanch la ankò? Dimanch, ya. Apre sa w ap lage madi? Apre sa w ap lage jedi. Ok, m konprann. Chak 2 jou, epi konbyen epizòd l ap ye? 50, klè. Ay, mwen di sa. So, si w ta, m pa Si w vle salye, anvan nou pase nan lòt sijè an, si w vle salye tout aktris, tout nouvèl aktè, tout nouvo aktè e nouvèl aktris ki nan seri sa a, se moman an. Epi si w gon dènye bagay ke ou vle di sou feyton an, si w gon dènye motivasyon ke w vle fè ansanm avèk fanatik ou yo pou feyton an k ap sòti demen si Dye ve a 6 è 30, c'est le moment. Moman sa pou w di tout sa w vle avèk fanatik ou. Bon, m ap mande tout fanatik mwen yo, rekreyasyon an fini, so tout moun pa rantre nan klas yo. Ok? Rekreyasyon an fini. Rekreyasyon m te ba nou an, li fini. Lè a rive. Tout moun pran plas nou. Tout moun chwazi plas nou kote pou n chita. E kon nou konnen nan klas pa m nan pou nou ye. Tout fanatik mwen yo vini an foul demen sou chanèl mwen an a 6 è 30 PM. M ap tann tout fanatik mwen yo. M konnen nou toujou sipòte m, m konnen nou toujou la pou mwen. Malgre m pran poz, m pran 3 mwa poz lè m lage foto gade m fè kè m kontan. Gade de kòmantè pozitif, m tèlman kontan m di waw fanatik mwen yo rete fidèl avè m. So fanatik mwen yo toujou rete fidèl avè m, m renmen nou. M renmen nou anpil anpil e pou paj tiktok mwen nou fè mache, m pa menm si w fè tiktok menm bon dè ke m tande m ka fè l. M konn sa. Mwen se la ligne flou. Sa vle di wap fè kòb sou tiktok la? An klè! Oh! James mwen te pral pèdi tan sou tiktok si mwen pap fè lajan? Ou fou? Oh oh! Al verifye pou wap wè m gen de ti kado, map fè tiktok ap peye m pou views. Oh oh! M pa pèdi tan m pou rans non mwen menm. Lè Map mande si bagay sa gen lajan ladann mwen tout moun ladann. Lè m vin aprann ke li gen lajan, m antre kò m ladann. pou m fè kòb, m pa gen tan pèdi. Ou konprann? Klè pa gen manti sou sa, m ap fè kòb sou TikTok. Ou ta kwè Jenny Queen ap pede fè TikTok konsa la, pou bay valè bagay m gen pou m fè? Oh oh, pou m chita m ap fè TikTok, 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 TikTok. San m pa pote yon dola. Antouka. Bon, m panse ke. Bon, pou m fini, bon, pou m fini, kesyon poko fini. Kesyon te poze m poko fini. Wi, poko fini. Fòk ou di aktris yo pou moun yo ka site non aktris yo pou moun yo ka abitye ansanm avèk non yo. Fòk ou pale de yo. Kòman? Fòk ou pale, prezante nou nouvo aktris yo, gen dwa pa tande tout, ou gen dwa pa sonje non tout, but fòk ou di nou kiyès ki aktris prensipal, m pa konn si se ou ki aktris prensipal, m pa vrèman konnen, but m panse ou mèt pale. Wi e bon mwen gen Sophonie ki aktris prensipal, se yon trè bèl timoun, trè bèl aktris. Bon li te konn jwe avèm deja alò, li te konn jwe avèm wi. M pat fokis sou li twòp, se Aston li te plis jwe, ou konprann, li te konn jwe avèm. Epi m gen Delphina, li rele Debbie nan seri an, èske w konprann? Li rele Debbie, se yon lòt trè bèl aktris. Epi m gen Julio, m kwè tout moun konnen Julio, e ki se frè Young Christoo an, li te jwe nan Revè lavi m, je crois. Li te jwe avè l. M gen anpil jèn aktris nan seri a, sitou pou medam ki nan prizon yo, m pa fin konn non yo tout, à vrai dire. Ou konprann, m pa fin konn non yo tout. So, m salye tout, tout moun ki jwe nan seri a. Kiyès ankò? Mesye Richard. Mesye Richard. Yo. Mesye m ap bay kè avèk Carole tou. Bon, istwa lan vrèman bèl, moun yo pa konn kiyès ki Carole lan, paske yo konnen yo poko gad seri a vrèman, ou konprann? Pou soti. So, yon dènye mo ak tout fanatik yo, yon dènye motivasyon pou demen si Dye ve, 6 è 30 sou chanèl Alexar Esther Double N. Yon dènye mo. M te di l deja wi, m ap tann tout fanatik mwen yo, rekreyasyon an fini, antre nan klas nou, vini, vin gade, nou konnen m toujou pote bon bagay pou nou, nou konnen m toujou pote bèl istwa pou nou, m ap tann tout moun demen a 6 è edmi ok, m pa bliye salye, m pa bliye salye Ezo non, Zo Auguste m wè se ou fè m bliye l hein. Tout moun sa kap gade, tout moun ki la kap gade live lan randevou an se 6 è 30 sou chanèl Alexar Esther pou double N. Gen moun kap di eksplike m tit lan. Map kite live lan sou paj mwen nap kapab regade l kote ke lap eksplike tit lan. Ok So Jenny Queen se t on plezi pou m te ansanm avèk ou la. M swete ke w pa gen èn nan lavi w an reyalite kont okenn lòt moun. M swete ke ou ap enjoy ou sou TikTok, w ap fè lajan, w ap enjoy sou Instagram. M swete ke bon m swete w siksè avèk seri a ok. Merci. Merci, merci. Wè se li. Dezyèm sijè a. Hein? Se ke mèsi tout moun, mèsi a tout fanatik Jenny Queen, mèsi a tout moun ki renmen gade Westerlie Show, mèsi a tout moun ki ap sipòte d'une façon ou d'une autre, mèsi a tout moun ki ap pataje, ki pral like, ki pral abòne, mèsi a tout moun ki fè nou konfyans pou n kapab travay pwòp, pou n kapab travay byen, pou n fè zòrèy ou avèk zye w plezi. Pou m ale, m vle salye tout sponsò m yo, TCM World, k ap vann telefòn nan rue Faubert, Petit Courrier si w bezwen voye koli w sot Miami antre Ayiti, ZX Body pou tout dekò ou bezwen, Kardashian si w gen pwoblèm a yon moun e li ka rezoud pwoblèm nan pou ou. Mèsi a Lasky Beauty Salon ki kwafe nou, ki fè zong nou, epi tout lòt sponsò, Viva nos frères des artistes, M di tout wi Ekla TV, Lens Valsme, m pa janm ka di non jenòm sa, li pa sponsor men m salye l anba live lan, Jenica Charles, tout lòt moun ke m pa site, Yali Baby, epi m di tout moun, epi se tou, se t on plezi, se te pou sa live lan te fèt, Jenny Queen si w gon dènye bagay w ap di, c'est le moment paske la, fò m ale. M te ko di w live la fini. M te ko di w live la fini. Pran live ou. M konnen ou gon bagay enpòtan ke w vle pale, bon, si w vle. M pa janm, m pa janm, m pa janm te di bagay konsa ke live la fini. Men pale. Because sa k ap pase, ou fin fè entèvyou pa w avè m, pa gen pwoblèm. Men kounye a la m gen bagay pa m pral pale. Jenny Queen live la pa bay kòb non. M pa bezwen konn sa bay kòb, mwen menm m gen bagay pa m pral pale. Ok. Yeah. Ou bezwen pa pou m pa pale, fòk m pale yo. Bagay mwen menm m konnen se pou feyton an. Si w gen lòt bagay ke w vle pale, m pa gen pwoblèm. M ap salye besti m ki anba live lan, Princesse Bebou. Besti m wi cheri. Wi. Kiyès ki besti la? M pap vin fè jalouzi la non. Kiyès ki besti w la? Princesse Bebou chérie. Ou gen lòt bagay pou pale, pale. E ou yo poze kesyon. M plen bagay m pral pale, m plen bagay m pral pale la. Paske gen de bagay k ap pase, gen de bagay k ap pale, m aprann. Kisa? Fè zen aswè a. M fin fon live. Gen de bagay kap, gen de bagay kap pase. Pwomosyon feyton. Kèt, Gade pa vin pale. Gade pa vin pale. Ki zen sa? Kite m pale. Gen de bagay wap tande, eh. Gen de bagay kap pase, gen de bagay map tande. Gen de bagay m wè ki pa lojik. Sa. Mwen se li, ou pa vin pale fòk m pale. Fòk m pale. Non mwen menm m pap pale, si wap pale ou mèt pale. M gen dwa ale tou kote wap pale. M gen dwa deplase m pa fè sa. Ou pa sipoze pè bouda w konsa, ou pa sipoze pè bouda w kite m pale. Ou konprann? Kite m pale. Kite m pale, fòk m pale. M pale. Mwen, kòm ou son aktris, de okazyon pou m di sa. E kèlkeswa moun ki sou rezo sosyo, m vle nou konn sa. M vle nou aprann sa. Jenny Queen vle w aprann sa tou. Kèlkeswa aktris k ap gade m la, m vle w aprann sa. Depi w se yon pèsonalite piblik, depi w se yon moun ki ekspoze sou rezo sosyo, ou koni, ou gen 20 mil, 30 mil, 40, 50 mil, 100 mil moun ap swiv ou, ou se yon pèsonalite piblik, moun ka di sa yo vle de ou, moun ka pale de ou, moun ka fè kòmantè sou vi w, moun ka di, moun ka di w bèl, moun ka di w lèd, moun ka di figi w di, moun ka di w pa konn pale, moun ka di w konn pale, moun ka di w zo, moun ka di w mèg, moun ka di tout sa yo vle de ou. Sa ki pi enpòtan nan tout sa moun yo ap di an, se ou menm èske w konn tèt ou? Ou menm ki kote w vle rive, ki kote w soti, ki kote w vle rive? Èske se kòmantè yon moun, sa yon moun ap di de ou ki ka fè ke ou pa pwogrese, ki ka fè w pa ka avanse nan pwojè ke ou genyen? M pa kwè sa. Paske si pa gen kòmantè negatif, ou p ap regle anyen serye. Si w pa gen anyen a Se serye. Sou ti do malerèz lan. Pa gen anyen. Kite m pale. Pa gen bagay negatif k ap di. Ou pa gen anyen a repwoche, se ke w p ap regle anyen serye. Mwen m se youn nan moun ki renmen kritik anpil. M renmen lè moun ap kritike m, m renmen lè yo ap kòmante, ap joure m, m vrèman renmen sa. M renmen sa anpil. But e nan kòmantè sa yo, se nan kritik sa yo ki ede m avanse, ki ede m wè ki kote m tonbe, ki kote m dwe leve, ki sa m dwe chanje. But ou menm tou m ta renmen, m wè ke w aprann de sa, m wè ke w ap viv de sa. Sètènman m konnen blag ke w ap bay, anyen pa fo ni cho ni frèt. But m te vle di nou sa, fòk yo pale de nou, fòk pwomosyon an fèt, menm jan dèfwa yo konn di se pwomosyon m ap fè. Tout moun travay jan yo kapab, tout moun poste sa yo vle sou paj yo, tout moun granmoun, tout moun ap avanse, Jenny Queen ap avanse, m ap avanse, tout moun ap avanse nan fason pa yo. Èske ou menm ki ap fè kòmantè negatif sa w ap avanse nan vi w? Èske w toujou kay paran w a 25 an, a 26 an, a 27 an, a 28 an? Èske si yo pa fè manje nan kay la, Èske si w pa al prete yon rad nan men besti, yon perik nan men besti ou pral nan pwogram sa a? Se sa ki enpòtan. Ou menm ki sa w ap regle? Moun sa ke w ap fè kòmantè negatif sou li an, l ap regle yon bagay kanmenm. Ant èt ou ne pas èt moun sa a s on bagay. Ou menm, pale m de ou. Se tout sa m t ap di. Se te yon plezi. Merci tout le monde. À la prochaine. Rendez-vous demain soir pou emisyon. Ou pa vle m pale? Moun ki ap fè anpil la, mèt pale, ki se Pat Bonita. Ou pa vle m pale. Ou pa vle m pale. M sou pale, ou pa vle m pale. Dat m pa pale. Sèlman ou pa vle m pale. Ou pa. Foulay. M toutouni, si m kanpe n ap wè tout dèyè m la. Nou vle m kanpe? Èske nou vle m kanpe? M pral pase son pou mwen pou m kanpe. Pase son pou mwen pou m kanpe. M pral kanpe. Ok? M pral kanpe pou nou. Wesely byen ale. Fanatik Double N lage dife anba live lan paske m ale. M pral kanpe lage dife! Klè, m ap tann tout moun. Kanpe lage mizik lan pou mwen. Lage mizik lan. A sa n ap fè konsa? Mwen manje tete m. Ti moun m anvi fè tete a men mari m pa vle. M anvi tete a kanpe doubout. Men mari m pa vle. Mari m di Esther pa manyen tete m nan. Ou wè de koze lè moun gen mari hein. Ou wè koze lè moun gen mari. M pral fè tete m li di m non. Pase mizik la pou m ka kanpe paske pral gen rele. Kanpe pou ale. Ou vle m kanpe? M pral kanpe. Ban m yon ti kout diven. Kanpe ma. M pral kanpe. M pral, depi m kanpe. Hein? Kisa w di? M ale. Tete a m anvi fè wi sèl. Men moun yo mobilize, mobilize, demen swa, 6 Ah ou sè li, ki te fè fanatik mwen plezi pou non, ki zen sa? Yo konnen lè a deja, 6 è edmi sou chanèl mwen klè, yo konnen lè a deja ok, kite m bay fanatik mwen yo love, kite m fè fanatik mwen yo kontan la ok, m pral kanpe pou nou bebe m yo, m pral kanpe, kòman avè di pa gen mizik, m pral kanpe san mizik la, li ouvè, m pral kanpe pou nou, èske m mèt kanpe, hein, ban m ranje tete a, paske m wè jan m pral kanpe. Bay kè a. M pral bay kè a. Fò m bay kè a, m pral kanpe pou nou, ou konprann? Depi nou vle m kanpe ann ale. Dife, dife. Nou vle m kanpe? Fò gen dife la pou m kanpe. Pase pral gen rèl, ka bat rèl. Kot mizik la? Ah, m pa renmen sa. Lage mizik la pou m kanpe. Ou konprann? Ou konnen tete a, tete a, tete a monte, tete a monte doubout. A la prochaine. Hein? Tete a, tete a genlè manke mizik la pa vin jwe sou bluetooth mwen. M pa renmen sa. Tale, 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 poko ale, poko ale, poko ale, fòk, non, poko ale. M ap salye Fabienne L Design ki voye m bèl konsa, nou ka wè tèt mwen, tèt mwen bèl mes amours, jan mekòp mwen an vrèman, kòman? Tèt mwen bèl, nou ka wè tèt mwen bèl, tèt mwen vrèman bèl, mekòp mwen nice, so follow Fabienne L Design pou mwen silvouplè mes amours. Si nou bezwen penyen, fè tèt, bon m pa bay nimewo a kounya la sou IG m nan. Kite m fè pwomosyon m non piti. Al pa vle m fè pwomosyon. M pral mete nimewo an pou nou mes amours, kontakte li pou nou penyen si nou Santo Domingo. L ap penyen nou Vrèman bèl, l ap ba nou bèl mekòp, wè jan m bèl, tèt mwen bèl. M tèlman renmen ti kout peny sa, nou pa ka imajine jan m renmen kout peny sa nan tèt mwen an. Se Fabienne ki peny li vrèman fòt timoun. So, nou pral pase follow li pou mwen, di se Jenny Queen ki voye nou. Paske li toujou fè aktris pa nou an vrèman bèl. Tout TikTok mwen m ap fè m bèl, foto m ap fè m bèl. Li pa lòt ke Fabienne Hair Design. Ok mes amours, so pase follow li pou mwen. M renmen nou anpil. M pwomèt nou m ap live pi souvan. So tout moun k ap sipòte m yo, mèsi pou sipò nou, moun ki te poste m jou fèt mwen yo, mèsi, mèsi, m renmen sa anpil. E n ap kontinye, n ap kontinye sipòte mwen, fòk nou sipòte m ok. M ap pale bon kreyòl la la wi. N ap kontinye sipòte m. M ap salye Samy Nice Bar Se Samy Nice Ok Samy Nice Bar. Pa okipe m tout sa m di la, m sou wi timoun. M sou wi, pa okipe m non. Pa okipe m non, m sou wi tout sa m ap di yo la se pawòl tafya wi li ye. Ok, bye bye mes amours, m renmen nou anpil, anpil, nou super. Bye bye. I love you. I love you guys. M renmen nou anpil, anpil, anpil. M ap live pi souvan pou nou, m pwomèt nou sa. Bye bye mes amours. M ap salye mari m k ap gade live lan. M ap salye Nivana, Kira, tout lòt moun nèt. Mezanmi nou tout nèt m salye nou, ki mwen pa site non nou. Daphné, m ap salye nou. Kite m salye moun yo non. Salut B. Salut B. M salye M sou, m sou, m pa wè sa, m sou. Nou pa nou pa bay, m ale pou m pa pale plis tenten, m ale. Zobi, Mesye Boule, Kalachikòb, Lout, Rizmika, tout lòt moun yo nèt. M salye nou, Jenika, Jean Marie, ki sa, m bliye nou mèsi. Bye bye! M renmen nou anpil, bizou. Lens Valme, mwa, salut be. Mesye Richard, mwa, salut be.